Si misye eklere la, si vye vòlè k rele Roland sa eklere, e Sendomeng li vin a 11 000 dola sa, li t ap lage Sendomeng. Oh! Koze k gen isi? Si vòlè k rele Coach Roland sa la, tonbe Sendomeng la, misye lage Sendomeng. Sa w di m la a? Djouli t ap fè krèy pou li la. Djouli t ap mennen baz tèt kana ba li la. Tande koze 11 000 dola sa la. Si e Sendomeng misye rive la, e prezidan Sendomeng li t ap ye. Baz tèt kana t ap debake misye la. Djouli t ap pote moun ba misye. San kanpe, left and right. Delnews TV, ou tout kote! Si enbesil la debake avèk 11 000 dola sa la, li chaje kontak Djouli, li pran lòt la, gen lòt la rele ankò, li gon sexy nan non l, m bliye non l wi. Bon, Djouli t ap ba misye moun. Djouli t ap lage moun nan men misye. Avèk 11 000 dola sa la, misye t ap tèlman fè krèy. Misye t ap fè krèy li rive yon kote, li t ap rive yon kote la, se li t ap mande voye l lakay li wi. Koze k gen isi? Djouli t ap annik lage misye nan baz tèt kana la. Nan baz tèt kana sa la, misye ap bwè gwòg li. L ap kraze Djouli, l ap kraze lòt, l ap pran lòt. Konn sa m di w?